Bonjou, bonswa guys. Espere ke nou anfòm. Waw, waw, waw. Sa vrèman, vrèman fè m plezi. Ah, sa demontre m ke lakay mwen gen bon bagay. Ya, m pa regrete. M pral montre nou konvèsasyon yon ti jèn lakay mwen ansanm avè m. So, se sa peyi m bezwen. Peyi m bezwen yon moun tankou misye. Bezwen plis moun toujou k ap panse antanke ti jèn ki konnen sa ki bon lè yon jèn parèy li vle avanse. Konprann? Peyi m bezwen plis moun tankou misye. One love freo, bon bagay. Respè man. N al gade ansanm avè m. Bloken Lumina, bon bagay freo, respè man. Mèsi anpil brother. Gad sa misye di m wi. Louvens m jwenn pwodwi an wi bro. Good job nego pa m. M pwomèt ou yon ti sponsor kanmenm, menm si m pa yon businessman, m pa yon òganizasyon freo. Kèt. Kòm m gentan fè misye repons, men nou menm, jis gade san ke se pat mwen menm ki te ekri l. Si n ap gade n ap wè ke se li menm ki prive m. Tout sa. One love freo. Bon bagay. Jan ke m di w lan, pa bezwen enkyete w brother. Gras Bondye m pa Ayiti. Ret moun ou ye a. Peyi m bezwen plis moun tankou w. Respè freo. Nou wè konvèsasyon a misye. So, nèg kapoti toutan. Bon bagay. Way. Chaje jèn ki gen talan men yo pa gen ankadreman. Dirijan yo ap panse pou yo ka plen pòch yo sèlman. Ayiti se yon peyi ki plen jèn ki entèlijan. Si yo ta va jwenn lebra peyi n ta vanse pi devan. Yeah. Pa bò isi, Jivensky di l ankadre jèn pa egziste. Depi jèn nan fin fè filo, se kòmsi l tou pa egziste. Pote non di n gen dirijan pou nou yo pa bati yon plan. Reta sa toujou. So, m vle n pataje l pou lòt, tankou m te ka di, pou dirijan yo, fè l rive bò kote yo, y ap wè ke gen ti jèn nan peyi an ki vle ede lòt. Menm lè ke yo pa genyen ase, yo pa gen gwo mwayen. Men, se pa bay gwo a ki konte, se jès la ki konte. Se pi gwo bagay ke misye te kapab fè la. Pil respè, brother. Nèg la pa yon businessman, se yon ti jèn menm jan ansanm avè m. Konprann? Li pa nan politik. Donk, sa vrèman fè m plezi. Anpil respè, brother. Ret moun ou ye a. Nèg kapoti toutan. Bloken Limina, bon bagay. One love.